prive m pou m retire w nan mizè. Ou pa wè sa medam yo, ou pa wè sa bèt a kòn nan di? Li pase mizè twòp nan gason, kounya l pran on fanm. Ah, pawòl, pawòl, okipe yo, pawòl, pawòl, pawòl. Depi yo bezwen al fè madivine sa yo di. E ou menm mande, e ou mande, ou menm ka. Dat w ap pase mizè. Dat w ap pase mizè, w ap ret la, w ap ret la toujou? Dat w ap pase mizè. Ou menm k al nan gason an, e fanm ki fè w pase mizè? Ou pa pran ti kout masisi ou menm, dat w ap pase mizè. E pa sa m di w, ou menm k al nan gason an, se fanm ki fè w pase mizè. Dat w ap pase mizè, ou pa pran ti kout masisi. Baby girl, just wine. Baby girl, just grind. Baby girl, just Ok, mande, e, ou konnen avan m ap fini show a. Dat w ap pase mizè, dat y ap blese w, dat y ap hurt ou, ou pa, a di ou pa pran desizyon? Non, m pa gen okenn desizyon m ap fè. Yo mèt touye m, la m ap rete. Oh, nan koko w ap mouri? Yeah, e ou menm, e ou menm k al nan gason an? Kòman ou fè al nan gason an? Ah, m nan gason lontan wi, m di w sa mwen menm. Hey, brother, ou genlè nan gason avan w nan fi? Bon, ou jwenn pawòl la bon, wè. Sa vle di brother, premye eksperyans ou. Premye eksperyans ou. Premye eksperyans mwen sa yon gason m fè l ke fi. Wow. Yes, paske m ap fè masisi depi m gen 11 an. E se masisi a m te lekòl kay pè. W ap fè masisi depi a 11 an? 11 an, m renmen wè lè ti gason ap pipi. Kòmsi lè m antre nan douch la, m pran feeling lè ti gason ap pipi. Ay di, m fè eksperyans gason a gason avan fi. Depi nan bagay lago kache, lè m pral kache, m pa janm al kache avèk ti fi a, ti gason m al kache. Ok. De moun konn gentan di mè, de lago de li gentan fèt, m poko janm di mè non, m kache a yon ti gason. Èske w tande koze? Ebyen ok mande, ou konnen avan m ap fini show a, bon m kontinye, bon m kontinye show a mande. Banm bay nimewo telefòn nan pou moun yo k rele m, ou gen dwa wè m tou monte a mari m aswè a, se rekritman m ap fè. Bay nimewo, bay nimewo. Rekritman m ap fè mezanmi, moun ki rele m talè yo, m poko satisfè, 8 57 506 00 71. 8, tag nimewo anba live la mwen pou vakabon yo wè. Vakabon rele m, rele m 8 57 506 00 71. 1700 moun. Li pa ka 1700 madivin, li pa ka 1700 bèt a kòn, li pa ka 1700 etero. Li pa fouti 1700 omofòb. Gen masisi la kanmenm. Gen nenpòt 1000 masisi la, 700. Non, li pa 1000, li pa 1000, li pa 1000. Avèk gen 600 masisi. Hein? Gen omwen yon 650 ou 700. Non, li pa tout sa. Mezanmi, oh, gade nan kisa moun yo ap mete deja. Men live. Men DG, live la gen pou l dire. Wè live sa. Gon 300, gon 300 kanmenm, gon 300. Ou pral fè de sesyon live pou mwen. DG, DG. Bon, bon, avan w voye m ale pou n fini show a. Gon moman k ap rive, ou pral oblije fè de seyans live. Live masisi a madivin nan ansanm, epi live selibatè w la. Paske ou pa gen le chwa, ou oblije. Non, m pap ka fè de live. On sèl live m ap fè. M pap ka fè de live. Ou se papa nou, wi. Ou pap ka melanje nou, non. M pap ka fè de live. Masisi madivin apa, etero apa, non. On sèl live. Pou nou tout nèt. Ou pa t ap janm etero, non? Bon, m kontinye, papa. Etero a. Pandan kraze m la etero a pa t ap gen moun jan w wè l gen la. Paske yo melanje, yo melanje. Tout etero melanje. Pa gen etero vre, melanje, yo melanje. 8 57 506 00 71. Aswè a m pral fini show a an bote. Bèl bagay, DG. DG, good job. DG, wè. Ok, brother. Alright, wè, wè, m tande m fè depresyon, mwen menm se live sa a ki remèt depresyon. Kolangyèt manman nou, tche.